Monchè, ou konnen kisa k ap aktyalite nan peyi a kounye a. Yeah. Depi yon nèg pa chèf nan peyi a, patnè, ou pa gen valè. Ou pa anyen menm, monchè. Jodi a la fò n reyini nèg yo, menn, pou n fòme klan nou. Sa n ap fè, n ap ba nèg yo zam? N ap ba tout nèg yo zam nan men yo. Nou se premye chèf. M ap dezyèm chèf. Ou se dezyèm chèf. Natirèlman. Tout nèg gen pou mache sou lòd nou. Nèg ki pa mache sou lòd nou an, sa n ap fè avè l? Monchè, nèg la dwe obeyi anba lòd nou, paske m se premye chèf, ou se dezyèm chèf. Yeah. Jodi a n pral reyini nèg yo, paske m konnen se sa k ap fè la une nan peyi a kounye a, depi w pa yon chèf bandi, bagay sa yo, donk. Se ke w pa nan anyen menm. Ou pa nan anyen menm. Nòmal. Ok? Se nan objektif la, jodi a nou pral reyini nèg yo, pou n met nèg yo chèf e pou n met zam nan men nèg yo. Paske kounye la, se yon kesyon kounye a depi w rele yon moun Ayiti la, li p ap di w, ou di l demen, si Bondye vle, non, li p ap di w demen si Bondye vle. Pa gen bagay sa. L ap di w demen si bandi vle. Dayè nou se chèf bandi entènasyonal, nou pi fò ke tout nèg k Ayiti yo. Nòmal. E n gen pi gwo zam ke tout nèg. Nou ame pase nèg yo, monchè. Aprè mwen menm ansanm avè w, pa gen okenn nèg ki gen zam pase nou. Pèsòn ankò. E se nou k chèf. E n se chèf entènasyonal. Natirèlman. Nou pral rele nèg yo. Anben rele nèg yo non, bòs la. Alo, Polo, sa k ap fèt? Tande non, bòs. E vini avèk mesye yo pou mwen la jodi a la, m prè pou m ame nèg yo jiskodan. Oke? M ap tann nou kounyela. Fè vit. Nèg yo ap vini la? Yep, nèg yo pral vini. Bèl bagay. Gen la, Big Man. Ah, mesye la. Gen. Bòs mwen? Ap gen. Ap gen la, mesye. Bòs. Ap gen la, bòs la. Ba nou la, non, bòs. Chita non, mesye. Ap gen la, bòs la. Bòs, trankil la. Kay pou nou, mesye. Sa k gen la menm? Nou la, nou poze. Mesye, jounen jodi a la, mwen menm, antanke Wilkerry Almeida, m rele nou la pou m mete nou chèf. Oke? M se premye chèf la, Fernando se dezyèm chèf la. Nou tande byen, mesye? Jodi a, nou se chèf bandi entènasyonal. Pa gen jwèt nan sa. Se sa m chache, chèf la. Tout nèg, jounen jodi a, yo ame. Si w ap pale a moun Ayiti jounen jodi a la, ou pa ka di l demen si Bondye vle, w ap di l si demen si bandi vle. Pa gen bandi pase bandi. E se nan objektif sa la, m reyini nou la pou m mete zam nan men chak nèg pou chèf. E zam sa m pral ban nou an la, m p ap ban nou zam pou nou fè krim, pou nou fè moun mal. Men m ap ba nou zam pou n pwoteje tèt nou, pou n pwoteje fanmi nou, pou n pwoteje antouraj nou. E n ap mache sou tè sa a san fè okenn mal. Epi pa gen pèsòn ki ka pwovoke lanmò nou. Se pou sa ke m rele nou jodi a la. Oke? Ou fin pale wi, bòs la. Donk, mesye, pa gen timoun piti la. Tout nèg granmoun. Jodi a, m se chèf nou. Premye chèf. Fernando se dezyèm chèf nou. Nou dwe respekte tout moun. Men nou pa gen pou n pè pèsòn. Oke? Paske pa gen zam ki pi gwo pase lòt zam. Tout zam se zam, epi tout nèg se mete taktik yo deyò pou defann tèt yo. A vous ordres, commandant. Oke? Sa w di, n ap fè l, chèf. Paske jodi a, edikasyon pran baf. Oke? Se nèg a zam k ap fè la une jounen jodi a, edikasyon pa gen valè. Afè nèg fini lekòl inivèsite, sa pa gen valè. Se nèg a zam k ap fè la une, se nèg a zam tout gouvènman bay respè, chapo ba devan yo, se nan objektif sa ke m rele nou la. Antanke gwo bandi entènasyonal, pou m entegre nou ansanm avè m. Oke? Si gen sijesyon, gen kesyon, donk m ap tann nou. N ap ba nèg yo zam, pa gen zam. M pa fè lakay sèlman, m fè lari tou wi. Tout bagay. W ap fè kote w vle a zam ou bòs. Tout sa w vle. Se bon zam n ap ba w fè kote nou vle n ap fè avè zam sa. Sof ke, mwen menm m ap ban nou zam. M pa voye n al pran prenk a dyab menm jan nèg konn al pran prenk a dyab. Ou wè zam, nèg tout nèg konn al pran prenk a dyab bagay sa yo, m pa voye n al pran prenk a dyab. Ou wè zam sa m pral ban nou an, nou gen lepè k ap kanpe ansanm avè nou, nou gen lefis k ap kanpe ansanm avè nou, nou gen lesentespri k ap kanpe dèyè nou. E apre sa, pa gen lòt ankò. Apre lepè, lefis, lesentespri, pa gen lòt ankò. Epi apre Bondye nan syèl la, se nou. Se sa n dwe konnen. Tout nèg ki gen gwo zam nan men yo, mete taktik deyò. Pa gen zam pase zam. E zam m pral ban nou an li pi gwo zam. Paske se zam sa ki reprezante latrinite. Oke? Dakò. E nou sonje, David, avèk yon fistibal, li te lage Golyat atè. Sa vle di zam sa m ap ban nou an li pi gwo ke tout zam. Bòs mwen, men pran nèg yo fè mezi pou n ba nèg yo zam lan non. Nou prè? Wi, nou prè pou n gen zam. Pa gen pwoblèm. Mesye. Zam nan m ap tann la. Pa gen pwoblèm. M pral ba nou bon zam pou kenbe nan men nou. Lontan sa, lontan sa e pou bòs la te deja mete m sou pwoblèm la. A pou zòt. Pa gen pwoblèm. Mesye, fèmen je nou. A kondisyon, fèmen je nou, mesye. M pral met zam nan men chak nèg ki la. Fèmen je nou, mesye. Fernando, pase m zam ba nèg yo. Fèmen je nou. Fèmen zam yo la, bòs la. 1. AK 47. 2. M1. 3. 9 milimèt. Mesye ouvè je nou. Oh. Kisa w bay la? Ey, zam m ba nou la, mesye. Pi gwo zam ki gen egziste. Pa gen pi gwo zam ki egziste ke zam sa yo. Bòs la. Ok? Se zam menm lè w mouri, w ap resisite ankò. Bòs la. Wap pran sak figi m. Ban sa figi w. Se zam m ba w la. Zam natirèl la li ye mesye. Si m gen bon sou mwen la mwen fase misye devan m nan. Ah ou pa bezwen yo? Ban mwen. Mesye. Mesye nou mèt ale. Al mache tiye moun. Mesye, al mache, al mache tiye moun la mesye. Men fase nèg yo.